Dat nan kay la, n achte pou 70 dola Bitcoin sou sit nou an ki se mizikhaiti.tech /transfert.php, sa se sit pou achte Bitcoin nan, ok. Nou mete yon nouvo update sou sit lan. Nou vann pou plis ke 10,122 dola ameriken deja Bitcoin. Nou sot fè kalkil la la, nou sot fè ansanm depi 2020 jiska 2022 nou ye la, 2021, 2020 depi 2021, nou vann plis pase 10,000 dola, 10,122 dola, byento 10,192 dola, paske nou sot vann pou 70 dola Bitcoin sou sit la, ok? So, it's really easy pou ka achte Bitcoin. Se put your name, put your email, put your WhatsApp number, Bitcoin address ou avèk montan, ok? Epi toutswit ou fin mete 3, 2, 4, 5 enfòmasyon sa, w ap klike sou enregistre info. N ap fè yon demonstrasyon avè w, ok? Sa se non, sa se non, tout bagay sa yo fake. Mezanmi, pa al met bagay sa yo sou sit web la, tout sa yo fake. Ann mete yon adrès Bitcoin ki kòmanse pa 1. Nou konnen adrès Bitcoin yo kòmanse pa 1, yo kòmanse pa 3, yo kòmanse pa B. E ann di n ap achte pou 13 dola Bitcoin, yon egzanp. Nou klike sou enregistre info. Donk 13 dola ap koute nou 1630 goud, n ap voye 1630 goud ba 37 69 27 39 ki se nimewo MonCash la. Apre sa, Digicel ap voye yon mesaj pou nou lè nou fin voye kòb la sou MonCash sou nimewo a. Si n pa jwenn transaction ID an, nan mesaj Digicel voye pou nou an, si n pa jwenn TXN ID an, transaction ID an, si n pa konn sa l ye, nou ka mete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, epi nou klike sou konfime. Toutswit nou klike sou konfime, n ap jwenn yon mesaj, yon receipt, yon reçu, epi n ap jwenn yon reçu ki di nou achte pou 1630 goud, l ap afiche nou Bitcoin address nou an, e n ap jwenn Bitcoin nan nan entèval 30 a 24 è. Sa ka rive n jwenn li nan 12 èdtan, sa ka rive n jwenn li nan 3 èdtan, nan 2 èdtan. Se yon entèval, ok, pou moun ki achte Bitcoin li gentan ekri nou an. Si w bezwen achte Bitcoin nan yon jan, ou ka ekri nou nan +1 443 546 09 70, nimewo WhatsApp nou. N ap mete l la pou ou, ki se 1 443 585 09 70, swa Ayiti, make sure ou mete +1 an, ok, pou l ka parèt sou WhatsApp la. N ap ba w Bitcoin nan ijans. Men depi se sou sit lan w pase, w ap oblije tann Bitcoin nan, ki delè d'attente lan ki se 30 minit ouswa ant 30 a 24 è, ok? So, w ap jwenn yon mesaj sou email ou tou ki di w achte, ki ba w reçu a, ok? W ap jwenn li sou email, w ap jwenn li sou website la, ok? Nou pral sou paj Facebook nou an ki se Doctor Droid. N ap montre w prèv kote n achte, kote nou vann pou 70 dola Bitcoin. So nou pa vin jwe la, nou pa vin jwe la. Ok, sit sa se pa yon sit jwèt li ye. Nou vann pou 70 dola, 71 dola Bitcoin. So moun ki t achte nan men nou an, m pa raple moun ki t achte nan men nou an non. Men antouka nou vann li, nou pa afiche moun ki achte nan men nou an tou. So sa se enfòmasyon pèsonèl, se privacy li ye, nou pa ka afiche moun ki t achte nan men nou an. Men nou fè w konnen ke nou vann pou 71 dola Bitcoin e nou deja vann deja pou 10,122 dola de 2020 a 2021. So, se pa jwèt, se pa jwèt. E pou Dogecoin, moun ki bezwen achte Dogecoin, nou ka achte Dogecoin sou sit la avèk MonCash tou. Ok, se mete non email ou, nimewo telefòn ou, adrès Dogecoin ou ki kòmanse pa 0 a, silvouplè. So, nou vann pou moun ki gen Binance. So, lè w sou Binance, ou pral kopye adrès Dogecoin ki kòmanse pa 0 a pou mete nan sit web la. W ap mete pou konbyen montan w ap achte, pou 13, pou 20, 200 dola. Sa depan de ou menm, 70 dola, anrejistre enfo, voye nimewo, voye, sit la ap kalkile 70 dola konbyen l ap ba w goud, voye montan an, bay nimewo MonCash lan, antre TXN ID an, klike sou konfime, toutswit w ap jwenn Dogecoin ou, oswa si w achte Bitcoin, w ap jwenn Bitcoin ou tou. Donk, nou vann deja pou 700 dola Dogecoin depi lè nou kòmanse a sèvis lan an fevriye. Sa gentan gen 2 mwa, nou vann pou 700 dola Dogecoin e nou vann pou 10,122 dola ameriken e Bitcoin. Ok, se pa jwèt sa, sit sa se pa jwèt, ok. So, se te Doctor Droid, Doctor Droid avè w, ki te vin prezante w yon vant ke nou fè sou sit web la. Chak lè nou vann, n ap montre w ke nou vann, ok. N ap montre w ke nou vann Bitcoin nan. So se pa jwèt, se pa scam nou ye, nou p ap vin pran kòb ou depi w achte w ap jwenn Bitcoin nan. Ok, n a wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Ciao, ciao, goodbye.